Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Davens Kreyòl. Sa pral depann ke de lè ke ou pral gade videyo a. Mwen pote yon si bèl videyo pou nou jounen jodi a. Kisa m pote pou nou? De kisa m vle pale? M vle pale nou kiyès ki se yon advèsè pou nou e kiyès ki se yon kolòn pou nou. Dèfwa ou konn rete epi gen yon moun ki parèt devan w, yon pi bon zanmi w, li vin di w, Monchè mwen entèl ap pale w mal, ap kritike w, ap di w pakèt de seri de bagay. Men ou met nan tèt ou tèlman moun sa se te yon bon zanmi pou ou, ou pa kwè l te ka pale w mal. Men plis ke l vin di w, lè sa a, ou mete moun sa nan pozisyon, li se yon ènmi pou ou, li se yon advèsè pou ou nan. E moun ki se pi gwo advèsè pou ou a, se moun sa k vin di w entèl di a. Paske si l pa t yon advèsè pou ou, li pa t ap janm vin kanpe anfas ou pou l te di w entèl di. Moun sa yo di w ki di a, Li se yon kolòn pou ou, paske se dèyè w l ap pale, li pa janm pale devan w. Lè sa ou mete w an difikilte, li mete w an divizyon ansanm avèk zanmi sa a. Epoutan, dèfwa moun sa a pa konn anyen k ap pase de ou, li pa menm sonje ke si l ta di yon bagay ki mal de ou. Men pliske moun sa a parèt anfas ou antanke yon bon zanmi, epoutan li pa janm yon bon zanmi pou w, se yon advèsè l te ye, ou vin kwè nan sa l di a, ou vin dozado avèk zanmi w nan, osinon yon fanmi w te genyen, ou vin an divizyon avèk li. Si toutfwa ke ou se youn nan moun ki viktim nan videyo sa, pataje videyo a pou yon lòt zanmi w kapab wè li. Pa bliye, se Willyman Production deja sou chanèl la. Bye.